konprann yon seri de bagay. Sexy ou pa t bezwen pale, pale ou pale a l pi mal pou ou. E sa fè m mal pou ou. Mwen menm, m di nou sa, medam, mesye. Sexy se yon ti malere, se pa nèg m te ka menm bezwen mete pye sou kou. Ok? M konn sa klè. E malere misye vini pa rapò a kouch sosyal li, a kote l sòti avèk mank de prensip, disiplin. Depi w pa gen disiplin nan vi w, ou pa gen anyen. Ou mèt te gen kòb l ap fini menm jou a. Èske w konprann? Tout bagay la pati de disiplin. E jan m te di nou yè deja, m te di nou Sexy se yon nèg ki san prensip, li mèt te gen kòb la maten, l fini nan aprèmidi. Dayè, misye gen yon bèl fanm, se pou sa fanm nan kite l. E misye gen yon bèl pitit tou. Yo kite l, misye pa t menm ka peye kay, fanmi fanm nan fè kite bagay la, epi pa misye chita la nan dòmi kay moun, nan fè grimas Dèlma 40B, fè tout ti fanm gwo dèyè, o nivo de Site Solèy moute vin jwenn li 40B. San prensip, san prensip, san prensip, orijin misye trayi l, misye malgre l al lekòl men misye rive, li toujou bagay. Sexy, medam, mesye, te genyen yon gwo soupson sou li. Soupson sa a, se ke lè misye te lekòl, yo te kidnape direktè lekòl misye a. Misye se youn nan nèg ki ta pral, yo ta pral met deyò lekòl la pou rezon sa a, avèk lòt 3 kamarad li lekòl la. Ok? Sa m ap di la, tout moun ki fè, m kwè, reto ou filo a misye, ap konn sa m ap di a. E lè w ap fè istorisite moun yo, se konsa. Misye se youn pami 3 nèg yo te met deyò aprè ke direktè lekòl la, yo te bay antèn sou li, yo te fè kidnape l. Yo te akize Sexy ladan alepòk, epi yo mete Sexy deyò lekòl la. Se de trik ke moun yo pa t gen prèv a 100%, men yo te jis met misye deyò avèk lòt kamarad li poutèt direktè lekòl la te kidnape. Sexy se yon nèg ki prè pou l ta travay nan peyi a pou l gen kòb, jan m di nou an, se disiplin ki kraze misye. E lè enfòmatè nou te enfòme m anviwon on mwa edmi de sla de aksyon Sexy a Ed Laza, m te jis chwazi, jan m te di nou l yè la, mwen m pa pale de sa poutèt pou la senp bòn rezon, gen twòp nèg ki gran atis nan peyi a, m wè moun dèyè yo la, k ap fè ki nan zak kidnaping sa yo k ap ban antèn. Epi moun chita dèyè yo pi rèd, yo fè pòz yo pa konnen. Lè w vin pale e ou yo soti pou yo bat. M vini m wè twòp fanm, moun ap mache dèyè yo la kòm enfliyansè epi ki a Rony Celestin, y ap bwote dwòg pou Rony Celestin, Rony Celestin ap ba yo kòb pou yo blanchi fè biznis. Lè w pale sa, yo di w se rayi w rayi yo, se rayi w rayi Rony Celestin pou tèl bagay. Ou wè se yon pèp tèt anba. Gen de ti detay, lè se yon nèg ki nan nivo pòv la nèt ki fè l, mwen m jis, m p ap ba w manti, m jis pase sou sa. E poutèt sa w wè enfòmatè mwen te fache sou mwen, enfòmatè m fache, l di gade tann dat mwen ba w tèl bagay, gade kounye a w kite Theriel Thelus lage l. M di nou pa nan yon gè de enfòmasyon. Ke TT lage l, ke m lage l, se e menm boum nan l ap fè. Men mwen m te gen rezon m poutèt Sexy a, m pa t vle lage l. Èske w konprann? E jiskaprezan m ap pale avè w la, m pa gon prèv ki kidnaping Sexy fè. M pa gon prèv pou di m ke ou wè tèl moun te kidnape, Sexy te la. M pa gen prèv sa a. Men m konnen Sexy ap manje kòb kidnaping. Anplis, non sèlman Sexy, men se gon Ed Laza tou nan gwoup nèg bagay nèg Tony Mix yo, Team Madada, on nèg ki rele Laza, Ed Laza. Ed Laza pi frajil 250 000 fwa ke Sexy a. Sa se klè. E m vini a voice kote w ap tande on nèg ki Wilmix. Wilmix la se patnè Topson. E Ed Laza tou, se menm gwoup nèg Topson yo nan New York. E Topson nan New York la wè kal desann, ki fè videyo avèk, ki fè mizik avèk patnè Vilaj de Dye a, chèf gang sal la. Se pa san rezon, se yon team. Se yon team. E lè Izo di w li toupatou nan mond lan, li toupatou nan mond lan vre. E Izo lè l met Gucci sou li, se pa Gucci fake. Lè Izo mete Burberry sou li, se pa fake. Lè Izo mete Louis Vuitton sou li, se pa fake, se de bon bagay yo ye. Se pou m di nou, medam, mesye, peyi a nou chire ladan. Men erezman nou genyen John Colem Morvan la, jiskaprezan nou genyen TT k ap kenbe rèd, k ap frape. E m salye kouraj ak fòs TT e m ap di l pa pran nan entimidasyon pyès nèg. Nèg sa yo pa ka fè anyen pou nou ke detwi peyi nou pou nou menm pou nou pa janm alèz. E nou mèt rete nou menm n ap fè tout lòt moun gen kòb an tèm nou pral nan pwogram yo, y ap kraze peyi nou, y ap kolabore a politisyen sal, y ap fin avè nou. Nou menm, moun k ap fè bagay ki enpòtan ap toujou razè. Moun k ap fè bagay ki enpòtan p ap janm jwenn moun finansyèman kanpe dèyè do. Y ap tann lè pou al nan vòlè, aprè sa pou yo tout ap mete sou rezo sosyo yo, men nèg nou te di k serye a, men de tèl bagay. Y ap tann lè w al kolabore ak gang, a vòlè, a nèg k ap kraze peyi, a politisyen sal, epi pou yo di, a misye te gen bòs, misye te gen bòs. Se sa yo vle. E nou menm nou rete depi yon bon bout tan. Nou kenbe liy nou ak konviksyon nou. Pafwa nou wè bagay yo menm jan a tout moun, pafwa nou pa wè l menm jan a tout moun. Gen de moun ki ta toujou wè bezwen nou nan bò yo, e poutan yo menm yo pa janm vle vin nan bò pa nou. Bò pa nou, e bò pozitif la, bò pa nou. Se bò renmen wè bon bagay pou peyi a, epi yo tout chita la y ap fè bwi. Fè bwi, men fò w konn fòs mwen. Lè w ap fè bwi, fò w konn fòs mwen, e fò, lè w konn fòs mwen, fò w met ajenou devan fòs mwen. Ou pa vle met ajenou devan fòs mwen epi ou vle mwen menm pou m vin apiye w, non, pa gen bagay konsa. Fò w rekonèt fòs mwen avan, kit ou vle l, kit ou pa vle l. Lè m tonbe nan Vilaj de Dye, medam, mesye, m al nan gwoup Krèy Manno, dezyèm, bon, m ka di dezyèm ou premye chèf de gang anndan Vilaj de Dye, machann kidnaping. M te vin jwenn Ed Laza avèk Sexy anndan Vilaj de Dye. Men ou konnen o nivo de Vilaj de Dye, moun pa fè foto fasil. Se sèl, malgre chèf gang Izo ap fè foto, l di tout moun retire vizaj nou. Menm li menm li met bagay nan tèt li, kagoul, li kagoule. E nan rive jwenn foto Izo avèk Peter, nou jwenn foto Sexy komedyen avèk Peter. Peter se yon manb, se yon manb o nivo de 5 segonn. Misye fè foto a Ed Laza, misye fè foto ak atis la. Bagay ki ta sipoze ret telefòn li. Men nou pa konn si se gwòg misye bwè kèlke pa, misye al chwazi mete foto yo deyò. Se ke chèf gang Izo pral pase lòd asasinen Peter. Tout foto nou wè, Peter a Sexy, Peter a Ed Laza, Peter a son chèf gang kidnapè, chèf gang baz 5 segonn. Izo pral pase lòd asasinen Peter, le fè ke Mister Peter chwazi e mete foto sa yo deyò. Men misye sèten paske misye t anba gwòg li, li fè yo pa erè, paske li pa ta dwe fè yo. Men, Sexy te gen soupson sou yo. Si nou pa egare la, n ap tande Ti Youri. Si nou pa egare la, n ap konprann sa Ti Youri te vle di. Mwen pral pran egzanp Sexy. Tout moun konnen mwen te konn ap pwomote Sexy a Ed Laza, m te manadjè yo. Jounen jodi a, yo fè yon wout pa yo. Men jounen jodi a, mwen m pa fè. Bon, tout moun konnen l. Bon, mwen m pa konnen. Bon, yo fè wout pa yo. Chak moun. Wout dwat oubyen wout kwochi? Bon, yo fè yon wout kwochi. Paske depi w nan liy sa, se wout kwochi mwen menm m konsidere l. Men sepandan, pou m ap. Ou kwè n konprann sa Ti Youri di la? Mwen pral pran egzanp Sexy. Tout moun konnen mwen ki te konn ap pwomote Sexy a Ed Laza, m te manadjè yo. Jounen jodi a, yo fè yon wout pa yo. Men jounen jodi a, mwen m pa fè. Bon, tout moun konnen l. Bon, mwen m pa konnen. Bon, yo fè wout pa yo. Chak moun. Wout dwat oubyen wout kwochi? Bon, yo fè yon wout kwochi. Paske depi w nan liy sa, se wout kwochi mwen menm m konsidere l. Men sepandan. Lè l te di sa, l konn sa l t ap di a. Ou menm k ap gade, ou p ap konprann sa l t ap di a. Men, aprè ke TT fin bay enfòmasyon an, m wè yon pakèt moun ap joure Theriel Thelus, l ap sal vizaj moun. Tande sa mwen menm, avantyè m pase anviwon 30 voice sou gwoup krèy Vilaj de Dye a. Sa vle di, bèl medam nou yo sou TikTok k ap desann an gwoup pral fè krèy pou Izo avèk Manno anndan Vilaj de Dye kote y ap peye yo 2000, 3000, 4000 dola. Pafwa, lè chèf yo fin kouche yo epi bwè gwòg yo, yo y ap dòmi, yo pa gentan peye yo, menm motosiklèt yo pa ka pran, epi y ay kòb aprè pou yo tounen vin chèche. Tande sa! Pran san nou, tande sa! M sou gwoup krèy, Vilaj de Dye, Manno e Izo. Tande sa wi. Medam! Mezanmi, Sexy tèlman pè bal, li tèlman pè tire timoun. Hey, lè pwogram nan, lè pil medam yo te mete mayo a ba, lè yo te san kilòt la dèyè machin Manno an. Kounya la, Manno tire yon bal anlè. Misye kouri, li kouri pase devan machin nan. Apre sa ankò, yon lòt lè ankò, lè te gen krèy la ankò. Li vle pou l konyen, m pa konyen avè l. Ni ti nèg la tou wi, ni et Laza. Ou pou m te konyen avè w, m pa konyen avè yo. Si w wè m pa konyen avè yo, fè chyen nan pye m, m pa konyen avè yo. Mwen renmen kòb mwen m bezwen. M al dòmi a yon ti nèg, ti nèg la te ban m 2000 dola, apre sa, Manno vin ban nou kòb ankò lè nou prale. Ti nèg la pa menm fè anpil bagay avè m non. E kapon wi, kòman sexy ye. Si w wè l epi tout li fè nou ri anba a tou wi. Tande sa ankò, pran san nou tande. Medam, Sexy tèlman pè bal, li tèlman pè tire timoun. Hey, lè pwogram nan, lè pil medam yo te mete mayo a ba, lè yo te san kilòt la dèyè machin Manno an. Kounya la, Manno tire yon bal anlè. Misye kouri, li kouri pase devan machin nan. Apre sa ankò, yon lòt lè ankò, lè te gen krèy la ankò. Li vle pou l konyen, m pa konyen avè l. Ni ti nèg la tou wi, ni et Laza. Ou pou m te konyen avè w, m pa konyen avè yo. Si w wè m pa konyen avè yo, fè chyen nan pye m, m pa konyen avè yo. Mwen renmen kòb mwen m bezwen. M al dòmi a yon ti nèg, ti nèg la te ban m 2000 dola, apre sa, Manno vin ban nou kòb ankò lè nou prale. Ti nèg la pa menm fè anpil bagay avè m non. E kapon wi, kòman sexy ye. Si w wè l epi tout li fè nou ri anba a tou wi. Retande sa ankò wi, retande, m ap pase l 5 fwa pou nou. Medam, Sexy tèlman pè bal, li tèlman pè tire timoun. Hey, lè pwogram nan, lè pil medam yo te mete mayo a ba, lè yo te san kilòt la dèyè machin Manno an. Kounya la, Manno tire yon bal anlè. Misye kouri, li kouri pase devan machin nan. Apre sa ankò, yon lòt lè ankò, lè te gen krèy la ankò. Li vle pou l konyen, m pa konyen avè l. Ni ti nèg la tou wi, ni et Laza. Ou pou m te konyen avè w, m pa konyen avè yo. Si w wè m pa konyen avè yo, fè chyen nan pye m, m pa konyen avè yo. Mwen renmen kòb mwen m bezwen. M al dòmi a yon ti nèg, ti nèg la te ban m 2000 dola, apre sa, Manno vin ban nou kòb ankò lè nou prale. Ti nèg la pa menm fè anpil bagay avè m non. E kapon wi, kòman sexy ye. Si w wè l epi tout li fè nou ri anba a tou wi. Nou tande koze. Sexy pè bal anpil. Manno ap tire, Sexy trè pè bal. Sexy fè sa l konnen pou l kouche medam yo, yo pa dakò. Men Sexy fè yo ri anpil. Ed Laza, yo pa kouche a tou lè 2 gratè sa yo. L al kouche avèk yon ti nèg ki gen lajan li menm, ti nèg la peyi. Nòmal aprè sa lè yo pral ankò, chèf gang sal kidnapè Manno ba yo lajan. Mwen m met kòb mwen deyò tou. Pa panse w ap antre nan gwoup krèy e Vilaj de Dye. W ap antre nan gwoup krèy Vilaj de Dye Gran Ravin epi kounya la pou pa met kòb deyò non. Pa panse e konsa w antre nan gwoup krèy ou gen tout foto medam epi y ap achte figi w non. Pa gen bagay konsa non. Pou w antre nan gwoup krèy la la a, ou gen kòb pou depanse. M oblije, kote m ye a la, m ap fè mon cash Ayiti la a, sou nimewo, voye nimewo ban mwen pou plis bagay. Foto medam mwen gen la a, e 2023 m ap tann wi. M ap fin voye yo bay Frédéric Leconte, pou Frédéric Leconte fin degaje l. Epi mwen menm, lè Frédéric Leconte fin genyen yo sou fichye l, aprè sa mwen menm, 2023 pou m lage yo sou BBJ. Paske lè m lage yo a, epi m pa gentan voye l bay dcpj a, l pa fè m di byen. Tande byen wi medam mesye, lè nou wè yon nèg pase mizè, l ap batay, l ap chèche enfòmasyon, kèlkeswa moun nan, pou l mete l toutouni pou la repiblik, pou n fè atansyon, nou prefere ap joure l. Tande, tande ti fanm sa a ki t al nan krèy anndan Vilaj de Dye. Medam, Sexy tèlman pè bal, Sexy pè bal. Tèlman pè tire timoun. Hey, lè pwogram nan, lè pil medam yo te mete mayo a ba, lè yo te san kilòt la dèyè machin Manno an. Kounya la, Manno tire yon bal anlè. Misye kouri, li kouri pase devan machin nan. Apre sa ankò, yon lòt lè ankò, lè te gen krèy la ankò. Li vle pou l konyen, m pa konyen avè l. Ni ti nèg la tou wi, ni et Laza. Ou pou m te konyen avè w, m pa konyen avè yo. Si w wè m pa konyen avè yo, fè chyen nan pye m, m pa konyen avè yo. Mwen renmen kòb mwen, m bezwen. M al dòmi a yon ti nèg, ti nèg la te ban m. 2000 dola, apre sa, mwen nou vin ban nou kòb ankò lè nou prale. Ti nèg la menm fè anpil bagay avè m non. E kapon wi, kòman Sexy ye? Si w wè l epi tout li fè nou ri anba a tou wi. Sexy, olye ke w pale pou di ke ou pa nan gang, m konnen w nan baz 5 segond. Medam yo pa nan banm manti, m konn sa. Prefere ke ou vini, ou di ke ou pa gen mwayen pou fè kòb ankò, ou desann kòm nèg site ou ye, nèg site solèy. Kounya finalman ou desann, ou al rete Vilaj de Dye, paske ou pa gen lajan ankò, ou chita nan baz. E sa sèlman wi pou fè. Paske mwen menm, John Colem Morvan, m pa gen pyès dosye kote ke ou konn soti, ou al chèche moun pou kidnape. M pa genyen. Men m konnen w nan baz 5 segond anndan Vilaj de Dye. Sa se klè. Ou nan baz 5 segond. Si m di nan baz 5 segond ou konn soti w al kidnape moun, m pa konnen. Men m konnen w anndan an, e lè w viv, e lè w fonksyone, e lè w fè tout afè w, lè w vle w soti w al Dèlma, lè w vle w soti w al Petyonvil, lè w vle ou sòti antanke atis, ou desann, w ale Site Solèy. W al Dèlma jan w vle. E sa, e sa sèlman pou di wi frè. Di mwen m pa gen lajan, m pa gen kòb, mwen m se nèg site, kòm Vilaj de Dye e kay pou piyay, m desann m al lwe ti kay mwen Vilaj de Dye epi m rete. Pito w di sa pito olye ke w ap fè, w ap di w pa nan baz, ou pa konn anyen, ou pa janm bagay desann anba. Non, e pa vre. Men medam yo avè w la toutan, e pa yo menm sèlman, jèn nan, nou gen foto, nou gen foto avèk. Nou gen foto w poze anndan boutik Vilaj de Dye, anfas boutik Vilaj de Dye, Izo. Gade sa fanm sa di. Dam, Sexy tèlman pè bal. Sexy tèlman pè bal. Tire timoun. Misye pè tire. Lè pwogram nan, lè pil medam yo te mete mayo a ba, lè yo te san kilòt la dèyè machin Manno an. Kounya la, Manno ti yon bal anlè. Misye kouri, l kouri pase devan machin nan. Apre sa ankò, yon lòt lè ankò, lè te gen krèy la ankò. Li vle pou l konyen, m pa konyen avè l. Ni ti nèg la tou wi, ni et laza. Ou pou m te konyen avè l, m pa konyen avè yo. Si w wè m pa konyen avè yo, fè chyen nan pye m, m pa konyen avè yo. Ni sexy ni et laza. Mwen renmen kòb mwen, m bezwen. M al dòmi a yon ti nèg, ti nèg la te ban m 2000 dola, apre sa, mwen nou vin ban nou kòb ankò lè nou prale. Ti nèg la menm fè anpil bagay avè m non.